Prezidan, kòman nou ye? Sa nou fè de bon? Nou la n ap lite, nou sou pouvwa. Chat la sou pouvwa, lang mwen tou wòz. Bon, prezidan, e pa w fè gaz? Oh, pou m te kite l touye m, mèt la? Pou m te kite l touye m? Bagay sa yo voye moun fè operasyon apa. Bon, ok, prezidan. Etan done ke lè ke ou potko o pouvwa, bannann te yon ti jan difisil. Men kounye a ou o pouvwa, kòman w ap jere pèp la pou ke li kapab amize l byen nan bannann? M ap di w pawòl. Lè m pa t o pouvwa, twa ti moso bannann nan yon bak fritay, se 5 dola l vann wi. Lè m pa t sou pouvwa, bannann nan pa t gen bannann nan li. Bannann nan pa t kanpe sou anyen, moun pa t ka jwenn bannann pou manje. Pou se kounye a bannann nan vin gen bannann nan li, bannann nan vin gen repondong, epi moun pa jwenn bannann pou manje. Kote w jwenn pawòl sa? Poze yon lòt kesyon tande apa. Ok prezidan, etan done ke jodi a ou o pouvwa, se pèp lan ki mete w o pouvwa, èske w pap salye pèp lan? Oh, bon, nou salye pèp ayisyen an ki te mete m o pouvwa, mèsi pou kouraj nou. Nou salye pèp gonavyen, pèp gonavyèn, mwen renmen nou anpil. Jan Rabelyen, Jan Rabelyèn, m ap rive sou nou. Nou salye Petyonvilyen, Petyonvilyèn, pèp Dèlmasyen, Dèlmasyèn nan, epi nou salye pèp Marigo, Mariga, nou konnen m pa ka bliye nou. Epi tankou Pouchon Divèje te di, nou salye Kap Ayisyen, Kap Ayisyèn. Mèsi. Men prezidan, nou konnen byen ke moun Ench yo te ba w anpil bakòp nan kanpay ou. Men w pa salye yo. M manke bliye moun Ench yo wi. Mwen salye tout Enchyen, Enchyèn. Kenbe la, pa moli.